guys, hello, byenveni sou chanèl la. Tout envestisman gen risk. Petron Pay fè 3 zan l ap bay bon sèvis, moun ap envesti, moun ap pran pwofi. Petron Pay rive la, lè n te fè retrè dènyèman, li te di ke li p ap fè retrè chak jou ankò nan semèn nan paske Bitcoin an gen yon fòt volatilite. Li te oblije di l ap fè retrè le premier et le 15 de chak mwa. Evidaman, samdi ki te premye me, te gen prèske 1 milya moun, 1 milyon dij, ki lanse retrè ke yo pa resevwa l. So, selon avi pa m, m p ap di Petron Pay scam e m p ap di l pa scam tou. Ok? Gen anpil moun ki rete ap swiv. E jodi a la, Petron Pay voye yon nouvèl ke li lanse nouvo token li, nouvo coin li, m pa sonje non an, ke l pral mete. E l di konsa ke retrè yo, li ka pran nenpòt 30 jou anvan l vini. Premye sin m ap fè nou wè, premye aspè avèk sin m ap fè nou wè ke Petron Pay sou wout pou l scam. Ta 80 pousan, m p ap di 80, m di 70 pousan scam. Li di w, li chanje adrès, li pa sèvi avèk kriptomonè Bitcoin nan ankò. Li sèvi avèk Ethereum pou resevwa pwofi. Sa e premye sin nan. Li di w enstale MetaMask. Li te voye lyen an nan sit la pou ou enstale MetaMask pou resevwa retrè ou. E li di w sa ka pran 30 jou anvan w resevwa retrè. Sa se yon gran sin. Sa se premye sin, se sin primòdyal ki moutre w Petron Pay, 70 pousan Petron Pay scamé. Donk, m p ap rete di l scamé konsa, m pa konn sa k pral pase, ki refleksyon w pral fè, men, si w on moun nan, ou ta vle envesti nan Petron Pay kounya la, poze w. M pa konseye w. E ou menm tou ki te gentan fèk enskri, ha, ou mèt kòmanse bon ti te vèvenn, ou sou wout pou pa resevwa retrè w la. 70 pousan. Konsa tou ou ka resevwa l wi, m pa konn kisa k pral fèt. Men, 70 pousan Petron Pay sou scam. N ap gade la, m te envesti 25 dola nan Petron Pay. Nou pral gade la, pending confirmation email. Sa vle di la m fè l, sa vle di pou m al konfime nan email. M te gentan fè l deja. Jodi a ou retounen l sou kont lan ankò. Sa vle di ou di m kounya m fè l ankò. Nè a m poko konfime l pa email. M poko konfime l pa email la, ok? Li pa konfime. N ap gade la, l konfime pa email mwen la, li an atant. E yo di konsa, sa ka pran nenpòt 30 jou anvan w resevwa l. Hey! Petron Pay 70 pousan anak. Tout envestisman gen risk, ok? Men kote yo di konsa, li ka pran 30 jou anvan w resevwa l la. Aye sa Petron Pay di, ok? Pa bliye depi w ap envesti li gen risk. Pa envesti sa w pa vle pèdi, ok? E nou gen Best Binary Traders ki se yon sit ki legit, ki 100 pousan legit. W ap wè nimewo m nan deskripsyon videyo a. Kontakte m kounya la. Si w bezwen antre nan yon biznès k ap dire lontan ki legit, ki lejitim, men ki an plan d'investissement an li ye. Sa vle di ou envesti 100 dola, aprè 3 jou ou fè 200. Aprè 3 jou ankò ou envesti 200 an, aprè 3 jou ankò ou fè 400. Se yon biznis, ou wè l bay anpil, ou wè l bay gwo randman, l bay pi bon randman ke Petron Pay. Pa panse ke se anak. Se yon biznis ki lejitim e k ap dire anpil tan. Se yon biznis ki anrejistre e ki ap dire lontan. So, ou ta renmen antre nan biznis sa, si w te yon envestisè nan Petron Pay, ou ta renmen yon Petron Pay eskeme, ou ta renmen antre nan biznis ki lejitim, kontakte sou nimewo a pou m ka add ou sou gwoup Telegram nan e pou m ka pataje link mwen avè w e m ka esplike w plis kòman pou envesti nan biznis lan. So, n ap tann, n ap tann. Nou pa ka konfime si a 80, a 100 pousan si li eskame vre, men a 70 pousan, mwen kwè Petron Pay eskame. Mèsi dèske w ta gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye abòne ak chanèl la e aktive klòch notifikasyon. Mèsi.